Talè resan li ye cheri. Bigot love. Gade gen kòlèt nèg yo mesye. Lage m nan mitan nou. Sa misye menm genyen li tris konsa papa. Yo, si w te nan plas mwen baz, ou t ap konprann mwen. Sa k pase? Yon rèv m fè yeswa k ap trakase m konsa. Ebyen pale avè nou men. Sa misye gen la? Bon m di nou mesye. Yeswa menm pandan m ap dòmi baz, m wè m wè se yon koulèv k ap kouri dèyè m l ap ouvè bouch li pou l pran m. Si m pa reveye nan dòmi an koulèv la vale m. Ou poko janm konn anyen baz. Yeswa pandan m ap dòmi menn epi m wè yon pakèt moun ap tann limyè pou travèse baz. M konnen m sèlman pase frè. Epi m voye machin yo yon bò m pase m ale baz. Bon mesye nou poko janm di anyen la non men. Poutèt sa m pran tan m pran atansyon pou m swiv bagay nou. Ou tande? Ah! Mesye yèswa m dòmi papa. M kouri, m kouri, m kouri, m kouri, m kouri, m kouri. Lè m kouri twòp. M rive yon kote, m gon pete k kenbe m, m pete konsa. Oh, ba misye pete vre mesye. Yo gon respè de baz tande papa. Men se yon rèv m ap esplike. E pa yon rèv m ap esplike men. Wi men. Yon respè de baz tande nou. Mesye vini mesye. Gad nèg yo kouri. Bon nou poko endispoze. Ou pa mouri la?